ap travay e m ap kreye anplwa. Jodi a, yon moun pa kontan sa? Mwen menm avèk asosye mwen ann Ayiti, se 3500 anplwaye n genyen, wi. Jèn fi ankò, pi fò e jèn fi, 90 pousan e jèn fi, nou bay travay. Mwen menm ki t al jwe nan vilaj la, nou konn ki kondisyon m te gen, m se yon nèg ki respekte mo m. Se mo m t al peye nan vilaj la. Premye bagay, m te di nèg yo, depi yo fè lapè zòn Tibwa, Gran Ravin, vil m, yo di lapè a fèt, kounye a e mwen k pou vin jwe. Tout lè sa m ap mawon. 3 zè di maten, nèg ki zanmi m ki vin frape pòt lakay mwen a 3 zè di maten, li di Zolan, dènye kout fil nou jwenn nan la, fò w desann anba. Mwen di oke, pa gen pwoblèm. Menm Tony Mix t ap mawon. E si n ap gade nan videyo kote Izo di a, Tony Mix, nèg ki pi lach nan HMI la, nou konn poukisa l di sa? Se paske se yon dènye presyon ki fè Tony Mix desann anba a ansanm avè l. Kòman pou yon chèf zòn ta rele w vin jwe pou li pou mande l lajan? Bon, ou te ka peye pou vin jwe menm.